Jodi a, se 18 novanm 2019. Sa fè 216 lane depi lame endijèn te kanpe fè fas kare e mete do atè pi gwo lame sou latè nan epòk la. Nou vle pale de lame fransèz. Si lame endijèn nan te rive fè eksplwa sa a, se paske te gen linite, solidarite, volonte, detèminasyon ak kouraj kay jeneral nou yo ki se Tousen, Kapwa, Petyon, Desalin, Kristòf elatriye. Se viktwa sa a ki te pèmèt nou koupe kòd lonbrit nou ak esklavaj pou nou te viv nan yon peyi lib e endepandan. Viktwa sa a rete nan memwa chak Ayisyen ak chak Ayisyèn kòm egzanp kouraj, kòm egzanp fyète, volonte ak inite. M ap swete bòn fèt, bòn fèt a lame Dayiti. Jan m te pran gwo desizyon nan kanpay elektoral mwen, mwen te di ke m ap retabli lame si pèp la, avèk zam ke l te gen nan men l, ki se te kat elektoral li, li te vote m. Li vote m, e jodi a, pèp ayisyen, men lame w la, men l devan w. Pwomèt se dèt. Men lame sa a, jan jeneral la sot di l, ke nou retabli a, s on lame ki la pou sèvi pèp la, paske s on lame ki sot nan mitan pèp la. Peyi a plis ke divize, peyi a dechire. Jou 18 novanm sa a, se linite n ap mande. Linite ant moun rich ak moun pòv. Linite ant moun anwo ak moun anba. Linite ant moun po nwa ak moun po klè. Linite ant moun andeyò ak moun lavil. Si nou te ini, yonn pa t ap vle eksplwate lòt nan kenbe sistèm peze souse sa a ki fasilite yon ti gwoup ap byen mennen, pandan ke majorite a ap kwoupi nan mizè, povrete ak ensekirite. Se pa sa zansèt nou yo te vle. N ap komemore 18 novanm sa a nan yon konjonkti ki difisil anpil. Moun ki fè pati de fòs sosyal yo, fòs ekonomik yo ak fòs politik yo, menm jan ak mwen, nou gen obligasyon pou nou met tèt nou ansanm, pou nou ka konvèti kriz ke peyi a ap travèse a an on gwo opòtinite ki ka pèmèt ke nou mete Ayiti sou wout chanjman ke nou tout reve a. Nou tout dakò sou pwoblèm yo, men nou gen anpil divèjans sou kouman nou dwe rezoud yo. Yon sèl fason pou nou jwenn solisyon ak pwoblèm yo, se pale pou n pale. Se chita pou n chita tande. Se gade pou nou gade yonn lòt nan zye san prejije pou nou rive jwenn bon jan solisyon pou nou retire pèp la nan tribilasyon ke li ye jodi a. Pèp sa a k ap soufri, k ap mande endepandans ekonomik la depi digdantan. Mwen pwofite pou remèsye jenn fanm ak jenn gason nan lame Dayiti jodi a k ap fè gwo sakrifis nan moman difisil sa yo pou pèmèt peyi a aktivite ka retounen reprann ladan l kòrèkteman. Mwen voye yon remèsiman espesyal bay inite k ap travay nan depatman kote kòd lonbrit mwen te antere, mwen vle di nan Nòdès, paske se te yon gwo pwomès kanpay ke m te fè tou pou n te konekte tout komin nan mòn yo, yonn ak lòt. Paske jodi a, si yon moun ki ret Monben Kwochi, li vle vin Valyè, fò l al pase pa Laviktwa, Piyon, Sen Rafayèl, Dondon, Baryè Batan, pou l tonbe Kafou Lamò, pase Katye Moren, pase Limonad, pase Twou di Nò, Terye Wouj, pou l pase Gran Basen, pou l monte Akil Samdi pou l rive Valyè. Kant sitou Valyè ak Monben Kwochi, yo a sèlman 30 minit yonn de lòt. Se pou sa jodi a, mwen gon panse espesyal, jan m sot di l, pou inite sa a. E m remèsye piblikman Wo Eta Majò Lame a, Minis Defans lan, Premye Minis lan, pou jefò ke m konnen ke nou fè ki pou pèmèt mesye dam sa yo, nan moman difisil, nan moman tout kalamite ap pase nan peyi a, yo te toujou anwo a y ap travay. Felisitasyon pou yo, konpliman pou yo. Pèp ayisyen, jenn gason ak jenn fanm k ap gade m, k ap tande m jodi a, gade m byen. Gade m dwat nan je, epi gade tèt nou nan glas. Pou nou wè èske mwen menm, mwen ki anfas nou, èske m ka kont enterè nou? Èske m ka mèt, gadyen ak eritye sistèm peze souse sa a? Gade m byen. Nou te vote m pou m vin goumen. Nou te vote m pou m vin goumen pou nou. Men m ap pwofite de dat istorik sa a, 18 novanm 2019 la, pou m di nou ke batay la pa fasil, men ranpòte laviktwa pa enposib. Chanje sistèm peze souse sa a ki pwodui lamizè, grangou ak ensekirite, mande anpil kouraj, sajès ak detèminasyon. Se pou sa mwen te di nou ke sistèm nan gen kapasite pou fè viktim tounen bouwo, e li gen kapasite pou fè bouwo tounen viktim. Menm si mwen ta gen fòs tout ewo ki te fè batay Vètyè a, si mwen pa genyen nou bò kote m, mwen p ap ka fè travay nou te voye m fè a, ki se chanje sistèm nan. Sistèm peze souse sa konnen kòman pou li kenbe nou nan mizè, povrete, ensalibrite ak ensekirite. Si nou twouve ke mwen kòmanse twò ta, nou gen rezon. M ap eskize m devan nou. Men m ap di nou, bagay yo pa fasil. Rive konprann sistèm peze souse sa a ki kaptire Leta, ki pran Leta an otaj depi ti kòkonm t ap goumen ak berejèn. Rive afwonte gwo mèt, gwo gadyen ak gwo eritye sistèm peze souse sa a pi rèd ke fè koulèv chita lè li rive lekòl. Bagay yo pa fasil. Nou pa t vote m pou m te kouri devan devwa m ak obligasyon m. Nou te vote m pou m afwonte tout sa ki kenbe nou nan malsite, grangou ak ensekirite. Menm jan ak Kapwa Lamò, m ap di ann avan ak tout sa ki vle chanje sistèm peze souse sa a, ki kenbe nou nan fènwa depi dikdantan, ki anpeche nou fon pa ann avan depi lè dyab t ap goumen ak kaporal. Chak Ayisyen, Ayisyèn k ap tande m jodi a la, ke w se aktè politik, ke w se manm sosyete sivil, ke w soti nan sektè prive, kèlkeswa kote w ta soti a, mete w nan plas manman ak papa pitit sa yo ki fin peye yon ane lekòl nan difikilte sa w konnen an e ki wè pitit li pa ka ale lekòl. Mete w nan plas ti machann Kwabosal sa yo, k ap viv ojoulejou, ki pa ka al vann nan mache pou chèche degouden pou antre lakay yo. Mete w nan plas chofè kamyonèt sa yo, chofè bis sa yo, ki pa kapab al travay pou chèche lavi. Yo kraze, yo boule machin yo. Mete w nan plas ti machann sa yo, ke yo kraze e boule bak yo ak treto yo. Mete w nan plas polisye, polisyè sa yo ke gang ame ap atake, ap touye chak jou Bondye mete. Mete w nan plas peyizan ki pa ka voye pwodui agrikòl yo nan mache. Mete w nan plas madan Sara ki nan sabotay e ki prete kòb nan mikwokredi ak nan kès popilè ki pa kapab peye jodi a. Mete w nan plas tout Ayisyen k ap pèdi biznis yo. Mwen mande nou fè yon ti chita reflechi pou nou konnen ki kote nou ye ak ki kote nou vle ale ak peyi a. Jenès peyi m, louvri je w, reveye w. Lè sistèm peze souse sa fin itilize w pou l rejenere tèt li, l ap voye w jete. Menm jan ak 300 esklav ke sistèm kolonyal la te jete lè li te fin sèvi ak yo pou l te rejenere tèt li. Se nan bon jan chita pale, chita tande enklizif ak tout moun san fòs kote, tout moun ki vle chanjman tout bon vre, ke nou ka rive jwenn yon bon jan akò politik pou nou mete sou pye yon gouvènman inyon nasyonal avèk yon bon fèy de wout ki pral pèmèt gwo refòm fèt pou chanje sistèm peze souse sa a nan peyi a. Tankou refòm ekonomik yo. Refòm sa yo ki dwe fèt pou demokratize kredi anndan peyi a, nan monte bank agrikòl kote agrikiltè, peyizan ap jwenn kredi nan bon jan to san yo pa oblije vin Pòtoprens. Refòm nan sektè enèji, kote n ap chanje matris enèjetik peyi a. Sa vle di, pou nou sispann boule dizèl ak mazout, pou n ale nan byomas, gaz natirèl, enèji solè, enèji idwoelektrik, ewolyèn, elatriye. Nan sektè sa a an patikilye, refòm yo kòmanse. Mezi Leta kòmanse pran yo atake gwo enterè. Mezi sa yo kòmanse fè gwo pale anpil. Men m ap di nou, jenès la, pèp la, se yo k ap gen pou bon pou nou mezi sa yo. Se mezi sa yo k ap pèmèt jenerasyon fiti a jwenn yon peyi meyè. Se mezi sa yo ki pral pèmèt ke Ayisyen k ap viv nan Galèt Potonye, seksyon kominal Lèziwa, se mezi sa yo k ap pèmèt on jou yo wè limyè menm jan ak tout moun. Se mezi sa yo k ap pèmèt moun k ap viv nan seksyon kominal Kasavon, moun k ap viv andeyò lwen, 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 lwen. Se mezi sa yo ki ka va pèmèt nou wè limyè on jou. Paske se pa posib pou ke Karayib la gen 43 milyon moun k ap viv ladan l. 9 milyon moun ki pa gen kouran, ki pa gen aksè a elektrisite nan Karayib la. Nan 9 milyon an, gen 7 milyon k ap viv ann Ayiti. Li pa posib, nou pa dakò e n ap chanje sa. Refòm nan manman lwa peyi a. Nou tout dakò ke konstitisyon sa a se yon sous enstabilite pou peyi a. Okenn prezidan p ap ka dirije peyi a ak konstitisyon sa a. Mwen te di l pandan kanpay mwen. Pi gwo sèvis nou kab rann sosyete a, se ba li yon manman lwa ki adapte ak reyalite nou ak kilti nou kòm pèp. Yon manman lwa ki ka pèmèt ekip politik, prezidan k ap vin apre m yo, ka benefisye de li pou yo ka dirije peyi a pi byen, pou yo ka mennen peyi a sou wout devlopman tout bon vre. Refòm ki pou fèt nan administrasyon piblik la. Peyi a bezwen yon administrasyon piblik modènize. Jodi a, Tout moun gon telefòn. Lè y ap ekri, se pa menm jan ak lontan, se yon ti papye pou ekri, se yon tèks li fè, epi l voye bay lòt moun nan. E poutan Leta, jiskaprezan, se nan bout papye ke li ye. Li pa posib. Fòk Leta nimerize. Fòk Leta li entèkonekte. Fòk Leta vin modèn. E jan de refòm sa yo pral pèmèt tout moun, moun ki refize peye taks yo ak enpo yo kòmsadwa, moun se nan kontrebann sèlman yo fè lavi yo, moun sa yo ap gen obligasyon apre bon jan refòm sa yo pou yo Leta ka touche taks nan men yo. E gwo estrikti ki la pou fè Leta antre kòb yo, yo merite gwo pase men. M vle pale de ladwàn ak DGI. E san n pa bliye, fò nou travay pou nou mete konpetans nan administrasyon piblik la. Dyaspora a, frè m ak sè m k ap viv aletranje, k ap gade m, k ap tande m la, sou chak 100 Ayisyen ki konn li byen ak ekri byen, gen 87 ki pa nan peyi a. Sa vle di tout moun m ka di ki fò, tout gwo save yo deyò. Fò nou travay nan refòm ki pral fèt yo pou se de refòm ki fèt nan enklizyon ki ka pèmèt dyaspora a vin jwe wòl li nan devlopman peyi a. Lè m di wòl li, pou l jwe wòl li nan tout domèn, nan tout sektè. M vle pale de sektè politik, sektè sosyal ak sektè ekonomik. Ayisyen, Ayisyèn, frè m ak sè m yo, lamizè ak ensekirite soti pou taye banda nan tout kwen nan peyi a. Gouvènman an ap travay san pran souf pou atake pwoblèm sa yo. Bon jan mezi pran pou ede moun ki nan plis bezwen yo. Idantifikasyon pwodui deja fèt nan plizyè zòn nan peyi a. Pou Leta ka ede pwodiktè diri pa egzanp, jwenn bon jan akonpayman pou ekoule yon bon pati nan estòk yo genyen ki la ki pa ka vann yo. M pwofite remèsye zanmi nou, zanmi peyi Dayiti nan kominote entènasyonal la ki ap patisipe nan gwo jefò pou vini an èd a frè nou, sè nou, pèp ayisyen an k ap soufri nan zòn kote moun ki pi fèb yo ap viv. Lajistis ak lapolis detèmine pou frennen machin enfènal sa ki rele ensekirite a. N ap travay pou lapè ak serenite retounen andedan tout fanmi yo. Ayisyen, Ayisyèn, konpatriyòt mwen yo, nou pa janm sispann travay pandan 2 zan 9 mwa ke nou genyen nan tèt peyi a, pou ke Leta n ap dirije a pa janm reponn vyolans politik pa lavyolans. Paske lè w reponn vyolans pa lavyolans, li antrene vyolans, li antrene kawo. Vyolans ak pèsekisyon politik pa nan vokabilè ekip k ap dirije peyi a kounye a. Vokabilè pa nou, mo ki ladan l, se inite, se dyalòg, se renmen yonn lòt, se chanje sistèm peze souse a. Nou pwofite okazyon sa a pou nou felisite pwofesyonalis polis nasyonal la ki pa janm kite l pran nan pwovokasyon malgre moman difisil ke peyi a ap travèse. Wòl Leta se fè respekte dwa tout moun san distenksyon. Nou pwofite mande minis jistis la pou mete nasyon an okouran sou eta davansman dosye Lasalin nan ki nan men lajistis depi plizyè mwa. Mwen pa ta ka fini san mwen pa salye kouraj ak pèseverans pwofesè lekòl yo ak doktè yo nan tout peyi a. Mwen konnen n ap travay nan kondisyon ki difisil anpil. Mwen vle fè nou konnen ke mwen sonje nou. Mwen pa bliye nou e mwen pa gen dwa bliye nou. Nan non pèp ayisyen an, m ap di nou mèsi. Mèsi anpil pou sakrifis ke n ap fè pou peyi a. La nation haïtienne est fière de vous. Ti machann yo, madan sara yo, peyizan yo, chofè taksi moto yo, chofè ak pwopriyetè otobis k ap fè tout vil pwovens yo, chofè ak pwopriyetè trelè k. k ap pote gaz tout kote nan peyi a, chofè kamyonèt ak taksi ki ap asire transpò nan zòn metwopolitèn nan. Mwen konnen bagay yo di anpil, men pa bliye, lè li pral fè klè, se lè sa a li fè pi nwa. Kenbe fèm, pa dekouraje. Manm sendika yo, fidèl legliz katolik yo, fidèl legliz pwotestan yo, vodouyizan yo, atis yo, manman nou Ayiti mande pou nou, kote nou, soti nan twou kote nou ye, vini, vini pou n mande tout moun, pou n mande desidè yo, moun ki chwazi pou fè politik nan peyi a, pou n di yo, se pou yo chita ansanm. Moun ki ap ankouraje destriksyon peyi a, pou n di yo sispann, soti, soti nan silans nou, vin pale ak yo. Gwo zotobre nan sektè prive, gwo zotobre nan Leta, gwo zotobre nan sosyete sivil, manm chanm komès yo, frè m ak sè m k ap viv nan peyi etranje, laprès pale, ekri ak televize, an nou met men ansanm pou nou fè yon lòt batay Vètyè ki pral pèmèt elit yo met tèt yo ansanm pou pwopoze bon jan lide nan gwo refòm ki dwe retire pèp la nan grangou, malsite ak ensekirite. Moman bèl diskou yo pase, moman voye toya sou lòt la fini, moman akizasyon san fondman yo fini, moman fè manti yonn sou lòt la fini. Jodi a, se Ayiti. Nou tout dwe mete men pou nou pa kite sistèm peze souse sa a rejenere tèt li. Se sou chimen sa a sistèm sa a vle mennen nou. Men, fò nou vijilan pou n pa kite l mennen nou sou chimen rejenerasyon tèt li a. Depi sistèm sa a te fin touye Papa Desalin, sa fè 213 an, tout chodyè ki monte, monte sou non pèp. Men kon manje a ap separe, menm sant li pèp la pa ka pran. Jodi a, jodi a, sistèm peze souse a rive nan bout li, epi li dechennen pou l rejenere tèt li. Men erezman, gen yon pitit pèp la, ke pèp la batay, pèp la goumen, apre plizyè eleksyon, apre anpil pwoblèm, siklòn, ouragan pase, li mete pitit sa a nan tèt Leta a jodi a. Pitit sa a jodi a, frape pye l atè, li di Abraram, di sètase. Li met kanson l nan tay li, epi l mande konkou ak tout fòs viv nasyon an. Pou l ka touye koulèv 7 tèt sa a ki kaptire Leta a depi lanmò lanperè. Ke Bondye nan tout pwisans li beni Ayiti. Mèsi anpil.